M nan geto, m nan project. M pa nan HMI, gèt manman HMI. HMI masisi, madivin se yon sèk malpwòpte konyen k ladan l. M pa nan game sa yo. M gen game pa m. Eksprime w. E pa eksprime m, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Non, Fantom e sa l ye, fò w eksprime w, se e lavi a, e reyalite a. Non, m ap di moun yo, m ap di w egzakteman sa w konnen w pa vle di a tou. Ipokrizi ki genyen nan HMI sèk ki genyen nan HMI. M pa fè pati de kolòn ou, m pa ka la. Men mesye. Men li te toujou konsa. Non, li pa t konsa monchè. Barikad pa fè pati de sa. Non, nan mouvman rap la goumen pou son kwa ki son mouvman de diferans. Li pa rap, mizik ayisyèn. M pa pale de rap, m ap pale de mizik ayisyèn. HMI. An jeneral. HMI poukisa ou fè HMI, HMI chawony sa, poukisa ou fè l? Men tande, lè w fè koub la ou pale ipokrizi pa t egziste a. Lewa fè espò, Lewa fè espò. Tande Fantom. Lewa monchè, kite m pale. M ap tande w, men fò w tande sijesyon pa m. Lewa, si w pa vle m pale, voye m ale. Non, bay bay konsa, w mèt pale, eksprime w. Ebyen kite m pale, tann mwen pale. Ok frè m. Nenpòt jan l ye. Nax mouri. Admettons. Imajine w, nèg ou fanm ekri m ap di m kòdoleyans. Nèg bagay ekri m bagay. Men kon ki ti rapè chawony, ti rapè masisi, ki twazyèm chantè, ki sesi, yo sot nan labou, yo retire yo nan labou. Pa gon rapè ki gen nan ti jèn ki ap vin la, Fred pa mete yo sou moun. M konprann. Tande, tande, tande sa m ap pale a baz. M pral di yon bagay la pou pandan moun pa menm konnen ni m pa te di l, m eskize fanmi Fred. Fred antere jodi a. Wow. Yeah. Fred antere Sendomeng, li antere jodi a. Men nou menm kijan n santi nou? Epi n ap di nou rapè nou gen rezon ap chante konpa. Chèche ran. Nou an afè a Fantom. E lè m di n an afè a Fantom, n an afè a Fantom. Paske nou chak grenn nan nou. Mesye, konprann wi, Wendy pa zanmi m ke sa. Li pa zanmi Fred ke sa. Li bay respè a. Men, mesye, si nou pa gen ti kal respè a? Yeah, si nou pa gen ti kal respè sa pou yon moun ki fè nou, kòm nou di nou leve wòch ki pat pou nou, pou nou vin la. Aba ki m ap pale menm wi. Fòm ou te wè lè Fred te fè w wè m, ou te kriye nan studio Barikad la, nan Chavannes. Wow. Malpwòpte yo rele PIC a, li t ap goumen a Fred pou Fred fè l ban m lanmen. M ap pale serye wi la kounye a. M ap pale klè e m pa sou. Yeah. Nou an afè avè m. And si bon, and si bon fanatik rap yo pa wè nou ipokrit, yo malpwòpte. Imajine w, Fred gen 5 mwa vin Sendomeng. Fanmi l, Fantom, Manik, Barikad ki ede vin la. Fred mouri la. Fred antere. M ap gad, m gad entènèt tout, pandan m nan kontrayete m ap gad tout moun. Pa gon moun ki bay respè. Isnard Oby mouri ou pa ba l respè? Kòm yon animatè konpa ou ye pandan w rap. Tout nèg konpa ba yo pa bay respè. Mesye, si menm lè nèg a mouri ba respè. Yeah, m konprann. M wè Kokorat sa yo, nou vin flate Fred pou l fè fè bit pou nou. Menm nèg mistik yo, wi, lè m ap pale avè w Dead Crazy Eud. M pale avèk tout moun nèt. Nou pa bay respè sa. Menm nan lanmò misye. Mistik Seven out wi. M pa, e pa mistik. Dead Crazy Eud, Limyè Wouj, whatever sa yo te fè a. Poze yo kesyon pou wè. Si e manti m fè. E si m manti pou yo demanti m. E si m manti pou Baky pou l di w pou m manti. Lè Baky wè m li kriye. PIC goumen pou ban m lanmen. Gon lòt ti patnè ki te nan Zobloc ki te rete New Jersey. Cheve l si kòman l rele? Premye fwa misye wè m li kriye. Li konn rap anpil. Skèlèt. Gon ekip nèg lè yo wè m yo kriye. Paske yo pa konn wè moun konsa devan yo. Men, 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 non, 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 kite m pale. Men jodi a, m pa bezwen respè Fantom pou lè Fantom mouri m ba l respè non. Fred. E menm jan Leonel m ta mouri demen, fò m leve menm, m kanpe m di avo zòt jeneral paske Leonel te kòmanse anvan avèk Kazèn, yon pakèt gwoup. Mesye nou pa moun non mesye. Nenpòt dan ou ka gen kont yon moun. Depi moun nan te met yon kiyè nan bouch ou yon jou, Nenpòt enmi w ka enmi l, lè l mouri, ba l respè l. Kanmenm, yeah. Rapè se malpwòpte. Sof mwen, m se yon Tupac dandi, yon Biggie dandi, yon gangster dandi. Nèg sa yo an afa a Fantom. Kote m ye yo pa ka dwa la. Non men èske pa aza ou pa wè nèg yo bay respè a oubyen yo just pa fè l menm? Yo pa fè l menm. E pa menm wè. Yo pa fè l, pa gen moun ki fè l. Se ap wè, m ap ba w verite. E pa achte figi, m pa konn achte bouda malpwòpte monchè. Wendy fè l. Ok. Pandan Fred pa travay a Wendy non. Men l konn sa, li konn sa Fred la reprezante. Fred reprezante. Tout nèg wè k ap ouvè bouda yo lè yo Fantom, èske w konnen gen de bagay, gen de bagay. Tout nèg, gade, tout nèg wè k ap ouvè bouda yo lè yo wè larim sot nan nen yo. PIC ap goumen pou mwen pandan Zòbòt move tan ta pral bat li. Kounye a PIC bliye sa Fred soti nan labou kochon nan kote l te rete a, manman l t ap vann ti sosis avèk marinad la. Manman m te konn vann byè tou, m konprann sa. Retire w la, kounye a w twò gran. Kòm kounye a e fim pòno l ap fè. PIC an afa Fantom. Paske, e pa rap, la e pa game rap, non, la e pa game rap m ap pale non, PIC an afa Fantom. Kòm li ret Sendomeng depi m kwaze l bwa. Non, m pa, Fantom, tande, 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 non, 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 tande, lè w pale avè m, tande w, frè m. Mete w la, mete w la sa yo nan konpa w, tande papa. Tande, tande. Mete w la sa yo nan, tande frè m, poze may ou, kite m pale. Lè w pale avè m, mwen tande w. Kite m pale, m p ap tande w menm. Wè m di w m p ap tande w. Mwen p ap tande w. M ap fin tande w, w ap tande m. Mwen p ap tande w, papa, m p ap tande w. M ap tande w. Ou te konn PIC? Tande sa m ap di w. Èske w te konn PIC? Kiyès malpwòpte si yo pa ipokrit ki di ka di yo te konn PIC? Fred fè yon mixtape, misye estime ke Fred vòlè kòb mixtape pandan yon mixtape gratis. Misye pa t konn pri studio, li pa t peye studio. Fred pa touche yon goud. Bon, si Fred t ap vòlè kòb, e kòb barikad, ki kòb PIC ka bay Fred? M respekte sa. Bon, bon, Fred pa vòlè kòb barikad la vòlè kòb PIC. E menm lè nenpòt sa, konn kondane m kondane misye a, nenpòt sa. Fred te ka gen avè w. Pa bliye premye gout dlo k leve grenn nan. Ye ki leve grenn nan, ki grandi l. Se la m ta pral avè w tou, ou just pa kite pou, paske ban m esplike w, ou gen dwa santi w frape pa yon bagay. M pa sou. Gade gon nèg ki di m sou, m pa sou. Non, e sa m di w pa, non. Si m panse m sou, m ap itilize 12. M ap itilize 12. Tande, ou konn kijan Ayisyen ye. Tande Fantom, pa okipe comment. M pa nan comment, m ap itilize 12. Ayisyen bliye. M pral di w se Paul, m pral di w se Paul yo a. Li lè li tan pou e lè moun mouri pou n ap bay pou nou bay respè. Menm nan lanmò a nou pa bay respè tou. Mwen m pa bezwen respè nou. M pa bezwen respè ankenn moun. M ap itilize 12. Pi Ayisyen nan Fantom. E pa rap non. A ponyèt. E mwen di w a ponyèt. Paske misye, ou wè misye, se youn nan nèg pi enkrimine, ou pa konn poukisa non. Kote yo te konn PIC? Lè PIC t ap travay nan studio Barikad la, Izolan t ap, Izolan t ap voye pye, nou tout t ap voye pye tou, pou misye t ap travay. Nou pa konn nèg, nou pa konn non. Lè sa Fred ap fòse pou li travay. Ou pa sot nan ba pe choz, ou pa nan sèk nou, ou sot lwen. Men pa kont, Fred ap fè w fè. Li fè nèg chante, nèg Barikad chante avè w. Respè a ou pa bay li. Ok, kounye a, Fantom, ki konbyen, èske w ka di nou konbyen jèn rapè Frè Dayp rale? Paske gen de pawòl e. Banm ba ou, banm kòmanse ba ou. Tout pi gwo hit ki fèt nan rap kreyòl e Fred ki fè yo. Pou lari a. Pick up click. Retire barikad. W ap tande? Magic Click. Menm lè Magic Click te gwo, swiv nou. Gen, menm Bedjine ou wè k ap chante la, lè m kòmanse avè l, Fred rafine l, ki fè w l ap chante jan l ap chante a. Bedjine, yeah, Fred, yeah. Al swiv nan Souf ou Long. Mendes nan Si Project, fò, men Fred rafine. Fantom Fred kreye l. Tout nèg barikad Fred kreye l. Li pran 11 aransò l fè tounen zwa. On rapè fò anpil, Rude Terrible. E se si m ap pale la, si m ap fè manti pou nèg yo fè manti. K-Lib pase nan men Fred. M-Mix ou wè k ap fè beat la e Fred ki kreye l. Wow. Casino Beats Fred. Fred te underground. Bozens plen talan. Men li swiv kouran Fred. M konprann. Fred se rap kreye. Fred dayè m pa bezwen di sa Fred kreye. Fred Monchè, ou wè nan videyo w poste a. M pa ko fin pale. Ou poste yon videyo. M pa dakò ap pale frè. Kite m pale aprè w ap pale. Fred, Fè tout kouch, tout sosyete a nèt respekte rap kreyòl avèk Barikad Crew. Kisa pou m di w ankò? Kisa w vle m di w ankò? Depi yo di w Fred kreye Barikad Crew, kisa pou m di w ankò? Kisa pou ou vle m di w ankò? W ap vin mande m de rapè. Fred kreye pi gwo gwoup rap kreyòl de tou lè tan, Barikad Crew. Se sa m di w nou tout aksepte men kounye a konbyen lòt jèn li sipòte pandan ke w ap eseye. Mande PIC, mande Baky. Gade, pa fè sa salòp, ou fò pa salòp. Mande PIC, mande Baky, mande. Gen de bagay, gen de bagay nèg ou ka rele nèg la mete ou avè m, Wood Terrible ap di w kijan Fred ye. Mendes ap di w kijan Fred ye. E si rapè yo pa ipokrit. Se la m bezwen ale. Rele tri, gade Fred se rap kreyòl an pèsòn. Menm beatmaker, lòt beatmaker nèg yo ap travay avè yo vin pran nòt nan men Fred. Men pa bliye, dès le début, kote, misye soti nan yon gran lekòl, l ap travay avèk seri de gran ke yo respekte nan HMI la. Pa fè sa, pa fè sa, kiyès ki sot nan gwo lekòl la? Non, m ap pale, mwen di w, Fred Dype, e pe enpòt jan l te kòmanse, se nan gran ekòl. Lè yon moun fè pati de gran ekòl, se gwo bagay li ye. Kounye a la w ap jwe diplomasi, w ap minimize Fred, pa fè sa. Non, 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 pa gen diplomasi, Nan gwo lekòl. Wè, nan beat, tande, tande. Nan fè mizik nou konn Fred la, e pa nan sa Fred pi fò. Ou, se sa m di w pa kite m fini, m pral rive avè w. Non, non, te fò tande. Fò, non, fò tande, ou pa kite m fini. Ki gwo lekòl Fred soti? Epi w ap konprann kote m ye. Ki gwo lekòl ou te konn Fred? Fred te sot nan bò lari avè nou tou. Se la m tande. Ou poste videyo. Non, ou poste videyo a. Paske, tande, Efner pi gwo masisi ki gen, ou konn poukisa? Paske se Efner ki konn fè katafal konn Fred ni mwen menm. Kote Efner, kisa w Efner poste? Tande la m pral avè w, tande, tande. Reponn kesyon m nan. Reponn kesyon m nan. Pandan se Efner ki fè ni mwen, ni katafal, tout nèg barikad konn Fred. Kisa Efner poste? E la m montre w ipokrizi a. Pandan yon nèg fè nou konn nèg la, nou bay nèg la plis respè pase pandan ou t ap eksplwate. Ok, kounye a, se lojik sa m pral fè avè w la tou, pou w eseye konprann kote m ye avè w la. Ou wè nan lavi, youn nan bagay pou nou tout respekte se. Montre m, montre m lavi non. Montre m lavi pa m nan. Ou gen lavi salon, mwen m gen lavi lari. Non papa w, Fantom pa ladan ni, frè m. Montre m lavi salon, mwen m gen lavi lari. Frè m, ou konnen menm menm avè w nou pa nan, nou pa nan, menm menm avè w nou konnen nou pa nan nivo sa. N ap fè lojik, nou gen moun k ap gade nou la, whatever moun li ye a. Mwen konn sa l ye. A ki, ban m di w Paul, wè dayè, wè depi apre Fred mouri an la, m ka pale a nèg ki te zanmi m deja. M pa gen foli viv pou ankenn moun. Se sa, nou konnen bro. M ap viv pou fanmi m. Moun ki m te byen avè yo deja epi fuck life. Non men pandan se tan ou menm ou konnen Freda pa tap dakò se pozisyon sa w pran pou kounya. Sa byen, m pran l wi. Paske misyon Fred fini tou. Men ou pa ka pran l paske l tap di w non. Manti monchè. Ou janm wè l di m non lè m ap joure yon moun. Mwen konprann jan w fil. Mwen konprann jan w fil wi Fantom. Men fò w ka konprann tou vizyon Li pa, ey, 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 tout mosyon. Li pa janm fil. Li jan reyalite a li ye devan je w. Kote Fnè, ki respè Fnè bay Fred pandan l mouri a? PIC ki te ret nan Malabo a, ki respè yo bay? Pa bliye, m pa ka, m kokobe nan 2 ponyèt, m pa gen 2 ponyèt. E ou gen ponyèt. Ou leve yon kiyè manje met nan dyòl mwen pandan bòl manje a devan m m pa ka pran l. Sa sa vle di? Ou renmen m. Yeah, gwo bagay, gwo bagay. Ou te gen dwa pran bòl la ou voye l pi lwen. Ou di m pa gen ponyèt sa mwen, mache al dèyè l. Men, ou wè m pa gen ponyèt la ou leve kiyè a met nan bouch mwen. Kot respè sa? Monchè, ban m di w sa. E pa monchè, e pa monchè. Be real. Tande, tande. Kot respè sa? Frè m, tande. Konprann wi. Gen de reyalite fò w adapte w avè l. S on lejann ki ale pandan l ale a e mwen konprann. Èske w di mo sa a tout kè w? A tout kè m. Enben, kot lòt masisi, kot lòt masisi misye kreye yo? Se sa m ap di w. Moun sa yo yo menm, petèt engratitid yo rive lwen. Pa bliye se ayisyen yo ye. Se youn nan bagay ki koz ayisyen dèyè, Ayiti dèyè toujou, menm Ayiti kite peyi a. Ayiti kite Ayiti. Yo pa vle konprann respè avèk bay moun valè avan yo pa la. Ban m di w yon senp pawòl. Ban m di w yon senp pawòl Lewa. Ou wè m fè live sa avè w, m pa te fè l non. Radyo gentan ap rele m pou m fè entèvyou. Non, se mwen k ap vin fè entèvyou, avan m ka screenshot. Televizyon ap rele m pou fè entèvyou. M pa fè entèvyou sa. Si m fè entèvyou sou bay Fred, e menm jan lè m mouri, nou pral fè entèvyou. Lè Fred te malad pandan 5 mwa Sendomeng, l ap pran swen nan lopital la, paran l avèk. Paran l ap okipe l la. Madanm li ap okipe l la. Kisa nou te janm tcheke sou Fred? Pandan l mouri an, nou konnen lejand pou yo gade nou, radyo, swa radyo la ou televizyon pou w ap rele. Mesye, met granmoun sou nou tande mesye. Non men Fantom, dènyèman, dènyèman, dènyèman. 12 jen m ap Ayiti m ap tann nou tout nèt. Tande, Fantom, dènyèman tou, fò w ka konprann tou, gen, te gon bagay ki kouri, ki te sòti nan yon manm fanmi an. Gade, ou wè sa? E pou Fred li te ye. E pou Fred Ayiti. Enben ok. Ale m ap tande w wi. Se sa m ap di w, dènyèman, apa te gon bagay, mwen menm, lè sa w te nan avyon, mwen kouri rele frè ou konnen an, Peter, manager, m kouri rele Bavenski, m kouri rele Diz, nou tout te live lè l te fèt la. Defwa fò gen de ti rezèv fò genyen tou Fantom. Se pa tout moun ki pa bay valè, nou bay valè a li gen dwa pa. Tande, tande, tande. Mesye, mesye, mesye. Rekonesans pa lachte non papa. Se sa m di w wi frè m cheri. Rekonesans se respè w te jwenn ou remèt li back wi. That's it, that's it. Enben ok, gen de nèg nenpòt dan. Lewa, m pa gen pase m avè w, nou pa konn chita jou aza mwen konnen tout bagay, nou zanmitay. Chak jou. M ka vin fache avè w demen. M ka vin fache avè w demen, pa vre? Men pandan m fache avè w demen an, m ka 1 an m pa pale avè w. Men lè w mouri an. Men gon respè k dwe rete. Men lè w mouri an, fò m sonje sa m te, sa w te fè pou mwen. Menm jan, si m mouri tou, fò w sonje sa m te fè pou ou. That's it, that's it. Non men, Rap kreyòl, rap kreyòl, rap kreyòl redwi an grapyay kokorat masisi ki antre nan sèk konyen nan tou bouda. Wow. Retire Fantom. Alo Fantom. No but, Oh, Fner, Fner gen dwa pa poste Fred. Mande Fner fè nou konnen l. Men se gen bagay k ap fè m mal anndan m, nou vle m kache yo, m p ap kache yo. Non men, ou konn sa, ou konn. Nèg ki te ka frennen m nan, li rele Fred, li pa la ankò. Moun pa frennen m ankò. Paske lè m pral di yon bagay, e sèl misye te ka di m, hey, towo, poze w. M poze. Moun pa Non men, e sa m sot di w talè a la, mwen di w gen de, gen de bagay ou konnen. Manadjè Barikad ki pase tout karyè l fè Fred ap bourike. Sa l poste de Fred? Al gad pi lwen ke sa. Mwen menm, m la, m ap tann yo vin touye m, paske m prè pou m touye yo tout tou wi. E pa, n ap gade, n ap di Fantom swa l sou, e si m sou la, Lewa? Ou pa sou, ou just ap eksprime w, ou konprann. M ap remet sa k pran m deyò. Ou konn sa fè m mal? Fred mouri a lanmou l pou tout nèg Barikad nèt. Pandan nèg yo rayi anpil. E pa Barikad sèlman non, rap kreyòl. Pandan anpil nan nou rayi Fred. M pa pale de rapè yo non, tout rapè yo renmen Fred. Tout rapè yo renmen Fred. Tande, tande, tout rapè yo renmen Fred. Men eksplwatè yo, yo pa t renmen Fred paske Fred t ap ouvè je chak grenn rapè k nan Barikad. Yeah. Non men kounya sa m bezwen di w la, jodi a lè youn nan moun ki fè broadcasting ekri m a 9 è di maten. E sesi, e sesi, m ap di l, m ap redi l ankò. M ap Ayiti le 12, le 15 n ap selebre Fred, Fred. E pa nèg yo k mouri non 15 jen nan ri Nikola. Sesi. Fantom di l e l redi l ankò, m ap redi l ankò menm nan kadav mwen, menm anba tè. PIC an favè m paske PIC engra plis ke tout moun. E mwen di sa. M konprann. Wow. Paske lè PIC, lè PIC rele Fred, e sa m ap di a m konnen l byen, Fred di l pran moto. Fred di l pran moto m ap peye l, pran moto a rapid. Li pa peye studio, li pa konn pri anyen. Nenpòt dan, mesye, PIC. E pa rayi m rayi moun non. Nenpòt dan ou ka gen kont on moun. Men nan lanmò mesye, omwen bay respè a. Bay on lejann respè. M pa lejann, m pa ikon, m pa anyen, men Fred ba l respè a. Pa konn nèg sa yo pa bay respè, Fnè. Yo, ou wè nan sa w di a la, ou vrèman humble. Ou humble anpil. Ou humble anpil. Bon, wè m poko janm jwenn kòmsi imilite sa lakay ou non. Yo! Lè w di, wè ou pa lejann, bay frè bay respè sa. Yo. Non, pran sanw. Al tande sa Fred fè nan rap kreyòl. Leonel te kòmanse l kanpe nan wout. Leonel te kòmanse l kanpe nan wout. M bay Leonel, m chapo ba pou Leonel ki te kòmanse ak Kazenn, LSPP, tout lòt gwoup ki genyen. Men, Fred fè revolisyon. Li te prè pou l mouri, l mouri. Gon video pataje men moun yo te konprann wi lè l di, lè l pral antre nan tèl bagay, li di kèt. Li te di sa vre. Li te di sa vre. Paske lè w ap chanje sistèm nan, sosyete pral ravin rayi w, w ap mouri kanmenm. Ou wè mwen menm jodi a la, m prè pou m mouri. M prè. Sèl bagay m konnen, m pa pral pou kont mwen menm jan Jovenel. Non men èske w dakò mouvman sa a ki se goumen pou sòkò a jiska prezan la toujou? Poukisa m ap pale avè w la? Yeah. E pa goumen m ap goumen pou sa m kwè ki fè m ap pale avè w? Se apre lanmò Frè Day m vin konprann reyalite k dèyè goumen pou sòkò a. Poukisa m ap pale avè w la? Èske pa goumen m ap goumen pou sa m kwè toujou? Yeah. Non la, la, ou toutafè gen rezon. M p ap ba w manti. Enben ok. Ou toutafè gen rezon. Fò moun, fò filozofi yon moun ale odela de sa ou panse. Yo, nou just gad, gade, nou just gad Fred kòm yon beatmaker, yon pwodisè, e pa sa Fred te ye. Yeah. Fred se te yon nèg k ap retire ti piti ki nan twou latrin nan, mete l sou tèt latrin nan, pou l chita akoupi kou kaka. Apre sa, li mete w sou ijyenik lan pou w chita, san w pa met pye w pou w kaka. Apre li retire w, li fè w kanpe. Apre li retire w, li aprann ou kouri. Nan sosyete ki genyen an Ayiti a la. Fred pa t yon pwodisè. Fred te yon papa. E Fred ki kreye Fantom, ki fè nou konn Fantom. Li kreye Izolan, li kreye tout nèg. E jous m mouri, ke Bondye tande m, ke Bondye efase m sou latè. Jouk m mouri, misye, menm papa m pa enpòtan pase l. Waw! Waw! E si e papa m ki te mouri jodi a, m t ap antere l. Li t ap fè m mal, men pa jan Fred fè m mal la. Waw! Kèt menm. Se vre. Nou, ou just pa konnen. Nou just pa konnen, mesye. Nou just pa konnen. Nou just pa konnen. Nou gad Fred de lwen. Menm jan nou gade m de lwen. Nou just pa konnen. Nou just pa konnen. Yo men, m konprann ou men. Nou just, non, nèg yo just pa, yo just pa konnen. Yo just, nèg yo just pa konnen. E menm jan, m pral di w yon bagay la, bon tèlman rapè yo enbesil. Nou gen yon gwo bout mizisyen nou pèdi nou pa janm konnen. Mwen poze yo kesyon de biznis la, yo pa ka di w kiyès li ye, Anti Derose. Ki se kouzen m, ki se kouzen m, nèg yo pa konnen. Ou se tanbou, ou se sesi, ou se lòbèy lakay mwen, Ayiti ou se yon melodi damou. Wè Dadou Pasquet, gran mizisyen, li pran èv sa li bay li. Mesye nou pa aprann apresye moun ki gen valè non mesye. Jodi a, e mwen kan, e mwen, e fanmi Fred avè m k antere Fred jodi a. Nou just salòp. Kot lòt nèg barikad yo? Pat gon nèg ki te kapab because Sendomeng te pou mouri jodi demen fò antere w men. Madanm Fred, pitit Fred pa asiste antèman l. E yo nou just salòp kòm ayisyen mesye. Fuck. M pa konn sa. Se bagay wè si m pa pale yo dewa. Y ap touye m. Believe y ap touye m. Pase m pa ka kenbe yo. Shit. M pa konn bagay yo. Paske m pale avèk lòt frè a, lòt mana, ni Bavenski, yo di m mèkredi. Ipokrizi, ipokrizi. Non, pa e mèkredi l te dwe fèt, but Sendomeng pa kenbe l konsa, chanpyon. Ipokrizi ki gen nan kè nèg ki nan mizik an Ayiti, yo pa konnen, yo pa konnen yo. Nou pa konnen yo. But mwen menm m pa ipokrit. M ap just di nou sa m anvi di nou an. M ap di w gèt manman w, m di w gèt manman w. M pa kache men voye wòch, man. Nèg yo salòp. Kolangèt, m pa t konn sa. M pa vrèman, ou konnen m pa, m Sendomeng. M pale avèk lòt frè w konnen an. Mennen enfòmasyon pou, mennen, chèche, mennen ankèt pou konprann, w ap konprann depi w mouri jodi, demen, Sendomeng pa kenbe w de bagay sa yo. N. Men m pa rele, m pa rele w frè a, se paske M konnen ou pa ou pa nèg ki pral disponib pou nan pale nan telefòn menm paske depi w di frè Dayè Epi radyo a televizyon ap vin rele pou bay entèvyou. Entèvyou a kisa? Lè misye te malad la poukisa n pa t chèche wè l? Wè n ap rele m pandan l mouri pou m bay entèvyou avè nou. M antre nan langèt manman yo. Lè m mouri e konsa l ap ye. Ok. Shit. Fè bon sigarèt anndan mwen men. I'm sorry, bro. Shit. Anpil bagay te fè m. Vin pwouve. Lè kouran si m te mouri, m mouri nèt. Gon bagay ki vin ap fè m wè klè. Lè kouran si m te mouri, m mouri nèt, fanmi m te nan kaka. Men Bondye pi fò men. Bondye pi fò. Wè la m poko janm bon, m poko janm pran sezisman konsa. Kounya m konprann, m konprann fistrasyon mwen. Sorry si m pat vle konprann. Fred te gen fanmi, wi men. Fred te gen fanmi. E pa nèg, e pa mwen menm, izolan, men Fred te gen fanmi. Fred te gen fanmi. Shit. M konnen, m konnen pa Vensky monte yè, m ta Peter, m te wè Peter, m te pase anba. So, bon, jan la m pa konn kijan Sendomeng fonksyone. M pa konn si se jodi pou demen. E sa k di a nou chante tout bagay sa demen. Like, whatever. Kèt. Bon, la, m konprann ou. Sorry si m pat, si m te ap eseye balanse bagay yo men. M vrèman dezole. Vrèman dezole. So le 12, le 12, Fantom, Onorab. Onorab. Onorab le 12, e pa pe de choz. Kèt, mesye. Shit.